Gen 3 bagay nan sosyete a, si w pa genyen yo, moun p ap ba w twòp valè. Premye bagay, lajan. Depi w pa gen lajan, bouch ou fèmen. E pa gen moun k ap ba w respè, pa gen moun k ap ba w valè. Paske menm Labib di, lajan se rasin tout mo. Sa vle di tout moun ki gen lajan, ou gen pouvwa. Dezyèmman, konesans. Depi w pa gen konesans, ou santi ou sanble moun ki kote w yo, yo majinalize w, oubyen yo gade w mal, oubyen yo pa ba w valè, yo pa ba w respè. Ou konn poukisa? Paske w pa gen konesans. Lè m ap pale konesans, m pa pale dirèkteman al lekòl, paske gen moun ki pa al lekòl ki gen konesans, ki devlope kapasite entèlektyèl yo. Men, sa w konn nan, sa w gen nan men w? Konn koud? Ou s on bon chapant? Ou s on bon ebenis? Ou konn poze seramik? Kisa w konn fè? Si se bale w konn bale sèlman, ou pa gen konesans. Chache yon bagay ou fè, ou aprann. Paske moun aprann a tout laj. Paske lè w rive yon kote, ou pa ka di se bale sèlman m konn bale. Aprann yon bagay. Twazyèmman, lè w pa gen sa, moun pa ba w valè. Fanmi. Lè m ap pale de fanmi, ou wè tout gason ki pa gon fi, oubyen tout fi ki pa gen mari, yo pa ba w valè. Gason pale avè w nenpòt jan kòm fi. Yo ofri w nenpòt bagay. Ou wè lè w se gason tou, tout fi konnen se yon kou w ap vin fè paske w pa gen fanmi, ou pa gen anyen ki estriktire. Moun p ap rann ou sèvis tou, ou konn pouki? Ou pa gen pitit. Paske lè w gen pitit, ou gen sèvis a rann, non sèlman a moun nan jodi a, men a demen si Dye ve. Twa bagay sa yo, yo primòdyal nan lavi pou moun genyen. Premyeman, lajan. Dezyèmman, konesans. Twazyèmman, yon fanmi ki òganize. M ap di chak moun, toutotan w panse w pi fò nan lavi a, se lè w gen twa sa yo k ap mache byen. Men depi w pa gen yon, ou pa ladan l. Antouka, si w fè eksperyans lan, ou mèt kòmante w a di m sa m di a, si s on verite. Paske, se konsa l ye.